analiz, repòtaj e entèvyou avèk emisyon Enfo Plis. Chak samdi, 4 è pou rive 6 è. Enfòmasyon, analiz, repòtaj e entèvyou avèk Lifèt Nelson nan emisyon Enfo Plis. Chak samdi, 4 è pou rive 6 è nan aprèmidi. Rale telefòn ou, branche emisyon Enfo Plis sou paj Hola Migrante a sou Facebook. Zanmi, nan Enfòmasyon, analiz, repòtaj e entèvyou avèk Lifèt Nelson nan emisyon Enfo Plis. Chak samdi, 4 è pou rive 6 è nan aprèmidi. Rale telefòn ou, branche emisyon Enfo Plis sou paj Hola Migrante a sou Facebook. Zanmi, nan Enfo Plis, nou bay enfòmasyon, men nou pa fè enfòmasyon. Prezidan Piñera prezante 2 pwojè nan Kongrè Nasyonal peyi Chili a jou ki te vandredi 30 avril la. Yon premye pwojè ki genyen a wè avèk yon kalgo fiskal ki evalye a 200 mil pèso, ebyen 200 mil pèso sa a, se yon 200 mil pèso pou tout moun ki afilye ansanm avèk AFP yo, ebyen, moun sa yo ki pa genyen yon pèso, ebyen, nan AFP, tout moun sa yo, ebyen, prezidan li menm li chwazi prezante yon pwojè kote ke, ebyen, fiskal peyi Chili, kote gouvènman peyi Chili pral bay chak moun sa yo 200 mil pèso. Men, se pa ke 200 mil pèso a ou pral nèk jwenn li konsa. Ebyen, se yon pwojè. Pa bliye nou di yon pwojè de lwa ki antre nan kongrè peyi Chili a. Pou fè kisa? Li antre nan kongrè a kote ke nou pral jwenn ansanm nan de chanm depite a oubyen Cámara de Diputado, Cámara de Diputada ki pral genyen pou fè deba sou li, pou vote, tou sa, si gen de modifikasyon pou fèt sou li, pou l fè l, e apre sa, yo pral voye l nan chanm Sena, pral genyen komisyon, ebyen, nan chanm Sena, pral genyen komisyon konstitisyon, tou sa, yo menm ki pral fè deba sou li e vòt. La, ou menm ki konnen ke ou pa gen yon goud anndan AFP, men depi kilè ke ou pa t gen goud sa? Si e sèlman si, ebyen, diran mwa davril la, ou te gen yon lajan anndan AFP, ebyen, ou retire l, ebyen, zanmi, m si e sèten ou gen posibilite pou pa jwenn kòb sa, paske se moun ki pa gen lajan an, ok, Se moun ki pat gen kòb sa a depi 31 mas, ok? Depi 31 mas, ebyen, depi 31 mas, ou pat genyen sou li. Moun ki pat gen kòb depi 31 mas. E lòt pwojè ke li menm li prezante, ke m panse ke anpil nan nou ap kontan, mwen menm tou, m ta sipoze kontan, men m pa menm bezwen kontan paske Si l vote, li p ap menm regle anyen mwen, men m ap kontan tou paske m konnen l ap ale mye, l ap gon ale mye pou anpil konpatriyòt. Dezyèm pwojè a, se yon dezyèm pwojè ki genyen avè wè avèk sa ki rele ingreso mínimo mensual, sa ki di yon ogmantasyon de sueldo mínimo, yon ogmantasyon de salè minimòm. Ebyen, se yon kesyon de 337 mil pèso pou tout travayè de 18 lane jiska 65 lane e an menm tan tou yon ogmantasyon, yon sueldo, yon salè minimòm de yon salè minimòm de 257 394 pèso pou tout moun ki a bazaj, aba de 18 an e an menm tan tou pou tout moun ki gen plis pase 65 an. Pou yon menòl de 18 an, yon menòl, ok, yon moun ki genyen mwens ke 18 an k ap travay, e an menm tan tou pou yon moun ki gen plis ke 65 an k ap travay, salè minimòm pa yo a, li pral evalye a 257 394 mil pèso, 394 pèso, e an menm tan tou pou moun. ki genyen 18 an jiska 65 an, ebyen, salè minimòm ke li menm li prezante pou yo, pa bliye, m di nou se yon pwojè de lwa, ebyen, si mesye yo pa chwazi vote l, sa ka rive li pa pase. Se yon sòm de 337 000 pèso pou tout moun ki genyen de 18 jiska 65 an. Ekstrèmeman enpòtan, m panse se pwojè ki kapab ede anpil moun, konprann? M panse se yon ti pwojè ki bèl, ok? Ti pwojè la bèl, m panse l ap fè anpil moun kontan. Enfòmasyon, analiz, repòtaj e entèvyou avèk Lifèt Nelson nan emisyon Enfo Plis. Chak samdi 4 è pou rive 6 è nan aprèmidi. Rale telefòn ou, branche emisyon Enfo Plis sou paj Hola Migrante a sou Facebook. Zanmi, nan Enfo Plis nou bay enfòmasyon men nou pa fè enfòmasyon.